Granmoun, èske ou panse jan n ap viv la la n ap ka itil tèt nou yon bagay demen? E vre Roody, sa w di a, e sa. Lè nou pa gen moun ki pou peye lekòl pou nou e ki pou ban nou bon jan edikasyon. Wi, Dawonn, egzakteman se sa. Ou konnen fò nou met tèt nou deyò, fò nou met brenn pou nou ka wè sa lavi ap ban nou. Wi, Dawonn, sa w di a se sa. Paske nou pa gen manman, nou pa gen papa, se nou menm ki pou mete tèt nou deyò pou nou ka ba tèt nou manje. Mwen dakò. Ou konn chita pa bay. E gason nou ye. Sa w panse? Nou ta pran lari a, n ay foubi chodyè pou moun. Tankou n ay pran ti djòb bwote dlo, lave veso. Sa w panse? Wi, m byen kontan desizyon w pran an wi. Ah, nou prale? Wi. Kilè nou prale? Nou bay brase lari a, men e gason nou ye. Ebyen n ale. Onè! Kiyès sa? Bonjou madam. Bonjou. Silvouplè, ou pa gen kafe a la pou m ka jete pou ou? Bon granm maten sa w ap frape pòt yon moun konsa, nou menm timoun sa yo, nou dòmi grangou, nou leve grangou, e pa konsa moun frape pòt kay moun pou mande moun sèvis non. Nou vin ap frape pòt mwen konsa, nou wè m poko leve, n ap frape, granm maten sa vin frape pòt mwen ap reveye m la nan dòmi m poko leve, bobo n ap deranje m. Ou wè lavi, kounye a nou frape pòt la, yo pa ouvè pou nou. Ebyen, n al lòt kote. Kounye a la, si manman m ak papa m te la, èske m t ap pase tout mizè sa yo, vin pran imilyasyon devan pòt moun? Ebyen, n al lòt kote.